nèg yo. Nèg yo tiye prezidan. Mwen menm, eskize m wi, ban m fin sa. Mwen menm pa gen pèsonn, pa gen pèsonn k ap anpeche m kwè se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Menm si nèg yo pa kite tras. John Joël Joseph depi 15 an, nan tout vyolans ke l ap fè, l pa janm fè vyolans yo san Dimitri Vorbe. Se John Joël Joseph k al lwe machin ke mèsenè yo sèvi pou touye prezidan an. Mwen menm Stanley Lucas m ap di nou l devan kamera. Pa gen pèsonn k ap retire nan tèt mwen se Dimitri Vorbe a Reginald Boulos ki touye prezidan Jovenel Moïse, masakre l lakay li. Pa gen pèsonn. Nèg gen dwa kase fèy kouvri sa, men sa a p ap chanje. Lè prezidan an monte, premye bagay li fè, li koupe pou 4 milya 500 milyon dola ameriken de kontra. Otomatikman, ou gen yon pati nan sektè prive a ki kòmanse planifye kijan pou yo mete l atè. E, anplis de sa, prezidan an vin manyen yon seri de dosye k ap kale mizè andedan peyi a.